Lapè Jezikri bay la ansanm avèk ou, se sèvitè w Pag. Jan w wè figi an fre konsa e travay Sentespri. Epi nou genyen yon trè bèl dam ke Bondye mete la pou nou fè wout pou jiskaske Jezikri retounen. M pote l pou ou menm la tou kachte. Bondye beni w cheri. Bondye beni w babe, mwen salye w. M panse nou pral pase yon trè bon moman jan w renmen di. Nou pral pase yon super moman. Jodi a la, devine ki sijè ke n gen. Ah bon, l gentan nan tit videyo a. Pa gen okenn devinèt ankò. M konnen gen moun la ki t ap gentan pale an dotre lang la. Lapriyè a la montagne fè 7 jou. Nòmalman. Jodi a ki sijè nou pote pou moun yo la? Jodi a nou gen yon sijè ki ase enteresan. Nou pral ba ou kèlke bagay, 10, alò, ann di 10 bagay ke daprè nou menm, ann di daprè nou menm. Daprè nou. Paske gen moun ki ka pote lòt. Kèlkeswa, bon, se nou k ap pale, bon, 10 bagay selon nou menm. Selon nou menm, daprè eksperyans pa nou jiska prezan, 10 bagay pou yon maryaj solid. 10 bagay ki kapab fè yon maryaj solid, super solid. Kidonk, m ap kòmanse ansanm avèk ou. Premyèman, tout selibatè k ap gade videyo sa, fòs pou ou. Kouraj, pran pasyans, paske si Bondye te rive sou mwen, l ap rive sou ou tou. Mwen, m ap defann selibatè yo. M pa renmen lè n ap di sa. Nou te seliba tou. Pa okipe l non. Nou te seliba tou. Prenez votre temps. Aprann konnen kiyès ou ye, travay tèt ou, fè lajan. Ok, yeah, wi. Bon, pou jis kounye a la, m pa kont ou non. Men defans lan la, e 4 è di maten an, m a gentan pale avè l. Premye pwen ke nou pral pran nan 10 aspè, nan 10 gran fondman nou jije nan koup nou, ke w sipoze aplike pou kapab gen yon maryaj ki stab. Dabò, se kisa ki yon maryaj? Yon maryaj, pa definisyon, anpil moun konn wè se seremoni, eksetera. Non. Yon maryaj, se yon alyans, se yon alyaj, se yon melanj, se yon kontra ke de moun pran. E sa fè, selon Labib, nou wè ke n ap pran dans le Nouveau Testament, ke le Senyè rekonèt on madanm, on mari, on mari, on madanm, on gason, yon fi. On gason, on fi, mezanmi. Kidonk, e se pa Adan ak Steve, men se Adan ak Èv. Bon, brèf. Nou wè nan matematik Bib la, 1 plis 1 egal 1. Kidonk, si 1 plis 1 egal 1, kot lòt 1 an pase? Se nou toulè de ki mete tèt nou ansanm pou nou kapab fè yon sèl. Yon sèl pou nou kapab viv yon vi. E sa fè w ap wè, a chak fwa ke ou rantre, tout moun ki rantre dans les liens du mariage, fò ou kapab disparèt yon pati nan ou menm, paske ou se yon enkonplè. Se madanm ou k pral konplete w. Gen yon bagay ke m te di gen anpil moun ki pa t vrèman pèse, ke Bondye ba w ase de dimansyon pou w konprann sa m di a. Mwen te di ke Èv wè Èv, mwen te di ke Adan se manman Èv. Paske Adan te pote Èv bò kot li. Adan, m pa konn konbyen tan, men pandan l nan jaden an, lè l te seliba, l te pote Èv bò kot li. Jodi a, lè ou menm k ap gade m seliba, ou pote madanm ou bò kot ou. Kidonk, yon Adan ki konplè se yon Adan zoukoutap. Fò Bondye fè w operasyon an, pou l fè w sezaryèn nan, pou l retire kòd sa bò kote w, pou l kapab mete li nan lavi w. Kidonk, m espere ke trè byento w ap zoukoutap pou kòd sa ke w genyen anndan lestomak ou an, ki ba w. Pa bezwen konbyen moun k ap di m resevwa, m resevwa, m resevwa. Gen moun k ap ranpli, wi. Men antouka, nou pral ba w 7 pwen ou menm ki marye deja. 10. 10 pwen ou menm ki marye deja. Mèsi. Ou menm, m tèlman renmen pèfeksyon. E 10 pwen, ou menm ki marye deja, m panse ke w ap kapab aplike yo pou la gloire de Jésus-Christ. Si w poko marye. Non, si w poko marye. Si w poko marye. Fè depo. Yeah. Fè depo, kenbe w la. Yes, fè depo. Si w marye tou, e gen bagay ki poko fin bagay, aprann pou korije sa k dwe korije. That's it. Paske objektif la se Ou pa marye pou divòse, pa gen bagay konsa. So, ou oblije travay maryaj la pou l mache. W ap pale, wi. W ap pale bèl la, wi. Mete 10 pwen pou li mwen, silvouplè. Ok. Premye pwen ke nou ap pran, n ap pran se, ki pwen n ap pran, babe? Premye pwen n ap pran ke nou twouve ki trè, trè, trè enpòtan, se respè mityèl la. Respè mityèl. Yes. Respè mityèl, anpil fwa nou yon ti jan melanje sa k rele respè a. Respè pa vle di pè. Respè mityèl la se yon respè ki pataje. Gen anpil fwa, nou vle se moun ki pou gen respè pou nou, espesyalman gason yo. Paske se chèf nou ye. le chef du foyer, nou pa vle madanm nou pale avèk nou nenpòt jan. Anpil fwa, lè madanm nou fè yon move reyaksyon, gade ki aksyon ke w poze ki te koz reyaksyon sa. Paske anpil fwa nou konn di ke, ah, m gon madanm maledve, et cetera. Men nou pa wè nou menm ki koze reyaksyon l lan. E pa paske nou felisite reyaksyon yo dèfwa non, men anpil fwa se nou menm ki pou respekte youn lòt. Respè mityèl lan, li nan menm fason ke w ap gade madanm ou. Paske si n ap fè youn nan bagay ke m konnen ki trè enpòtan, ki se sikoloji jestyèl, gon jan, m konn gade madanm mwen, jan di w, sa w gen avè m? Jis m gade l paske li konnen se pa zye sa m konn gade l. Lè respè mityèl lan, gason an toujou renmen l, e se youn nan premye bagay m ap di w, jèn fi oubyen dam marye, si w vle konsève maryaj ou, respekte mari w anpil. Gason, nou menm ki gason, nou sansib pou sa. Yeah. E mwen menm, mwen respekte madanm mwen. E li menm, li fè de menm. Men pa pou otan, pandan nou ap respekte, p ap gen ti bat bouch, ap gen anpil ti bat bouch. Espesyalman nan 5 premye ane maryaj yo, yo rele sa, se, si w sonje l ban mwen non, kòm nou se yon sèl chè. M pa wè ki sa. Enben, yo rele sa nan 5 premye ane maryaj ou, konba de karaktè. Oh. Nan konba de karaktè lan, nou tou lè de, nou pral vrèman gen anpil diskisyon. Men respè a toujou kenbe l. M panse se plito yon faz petèt d'adaptasyon oubyen d'aprantisaj, m konnen se konsa. Ah, karaktè nou pral goumen. Nou pral nan 5 premye ane yo, ou pral aprann dekouvri kiyès ki nan vi w. Ok. Kidonk, Yeah, men sa m di w, d'apprentissage. Yeah, men aprantisaj la, se karaktè k pral goumen. Ok. Pa fè m sa, m pa, anpil diskisyon, tout moun ki marye ap konn sa m ap di a. On lòt aspè ankò nan respè a, li t ap enpòtan pou, lè w ap sèvi mari w, pa sèvi l nenpòt jan. Sa m ap di w li trè, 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 trè sensèman. Mwen menm madanm mwen, lè nou fin marye, madanm mwen pa rapò avèk jan l te leve, li pa t leve kòmsi pou l te jwenn yon patènèl ki te stil toujou, toujou la ansanm avèk li. Patènèl la te regle tout sa pou l te regle o nivo skolè, te bagay, men gen de ti, ou konprann, ti vise, se lè li vin marye ansanm avè m, mwen menm m te konn ap di non, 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 men m vin konprann ke Bondye te voye l nan vi mwen pou m te kapab aprann li sètèn choz pandan ke li menm li aprann mwen anpil bagay. M panse ke faz sa, jan w di an, m pa t leve avèk yon figi patènèl, ni menm yon figi maskilin. So, sa vle di, se sèlman avèk manman m ke m te, m pa gen okenn konesans nan domèn bagay sa yo. Nan domèn gason. Yeah, yeah. E ajoute sou sa ankò, m te trè endepandant. M te trè... Boss lady. Wi. M te trè pèsonèl, trè endepandant. E osi, m pa t kwè nan bagay kòmsi jan nou menm nan ko-, alò, m te panse ke se, m te toujou fè alizyon avèk kominote ayisyèn nan ki wè maryaj yon fason, mwen menm m pa t wè l konsa, dans le sens que, men m panse tou se pa rapò avèk tout egzanp ke m genyen, ke m te genyen alò, de maryaj ayisyen, jan m te konn wè se fi an ki, m kapab di nan yon sans. Tankou yon esklav. Esklav. E ke gason an, yeah. Gason an se yon siperyè ki chita sou twòn li. Gason an se, yeah. Ki ap fè manje, l ap pase, l ap fè tout bagay. Exactement. So, sa vle di mantalite m te vin yon jan. Si m pa t feminis, m pa konnen. Pase. Gloire à Dieu ou pa feminis. Bon, antouka. Non, kòmsi. Non, men m konnen. M konnen paske ou se yon moun ki. Paske tout refleksyon m yo, se te lè m ap tande feminis yo de nos jours, m wè se konsa m te panse. Yeah. Ou te toujou vle yon 50 pousan, yon 50-50. Menm 60, menm. Youn nan lòt bagay ke mwen twouve ke mesye yo apresye, bon, ban m di ou menm, mezanmi. Non, men m bezwen konnen, mesye yo, e tann m ap tann la. M ap tann la pou m konn sa m fè. M pa konnen. E n ap pran, mesye yo renmen lè, ann di pa egzanp, yo pral sòti, epi ou menm antanke fi, ou fè si ke tout bagay oke. Ou gade vizaj lan, oubyen ou prepare rad pou yo, M panse se de ti bagay. Yeah, epi nou renmen ti bobo kou tou lè n ap sòti anvan n ale, rale nou ba nou ti bobo kou, ti bagay. Gate nou pou lè nou sòti pou n pa wè, pou n ap panse avè w, pou n pa ka al nan lari an. That's it. Yes. Dezyèm pwen, ki dezyèm pwen, babe? Dezyèm pwen ke nou jije ki trè enpòtan pou yon maryaj solid, se kominikasyon. Men wach manman, la communication. Yeah. Ou wè kominikasyon, li rete baz. E m pral di yon bagay ki trè fò. Ou wè, menm Bondye, wè nou rele, wè lapriyè, lapriyè se la communication avec Dieu. Lapriyè pa yon monològ, men pito se yon dyalòg. Yon dyalòg. La communication, se pa, li pa sipoze ale de goch sèlman, li sipoze se yon ale vini, yon input output. Sa vle di, nou sipoze kapab kominike. Se pa sèlman lè w ap sòti, bon, imajine w gen nèg jodi a ap sòti che, kote w pral la m pa konnen. Sa pa gade w. Sa pa gade w. Ou pa gen maryaj, mon ami. Yeah. La communication se lè mwen m kapab echanje ansanm avèk ou, kòm de zanmi. Paske maryaj pa ta sipoze gen sekrè. Exactement. E gen lòt aspè tou. Si yon bagay pa nòmal, si yon bagay pa fè w plezi, gen, alò, byen ke gen yon fason pou fè l tou. Nou aprann sa, mwen menm patikilyèman, gen yon fason pou fè l. Yep. Gen, lè yon bagay pa fè w plezi, ou mete l sou tab, men sa k pa fè m plezi. E gen lè pou sa fèt. Wè, pandan madanm mwen di sa, yon bagay gen dwa pa fè w plezi jodi a, tann, fè yon ti kenbe l, tou piti. Yeah. Tann lè nou sot pase yon bon moman, ou konprann, lè ou achte yon kado pou li, yon bagay kon, pandan ou wè n ap ri, epi di, cheri, dènye mo ou te fè m yon bagay ke m pa t twò apresye. Pa tou reyaji sibitman, paske emosyon se youn nan bagay ki koz ke gen anpil deriv. E nou menm fi, se youn nan bagay ki pi difisil pou nou. Bon, m ap pale pou tèt mwen. Ale non, mwen w ap pran fime devan, m ap tann ou. E levanjil la fè. Levanjil la pa rete w la pou la. Sitou mwen menm, paske mwen te yon ti jan enpilsiv. Sa vle di, kote bagay la tonbe a. Trayi la, mouri la. Yes, kominikasyon. Anpil fwa, nou fè erè sa a, nou pa vle kominike. La kominikasyon se kisa? Se pa sèlman, ok cheri, kòman w ye? Dèfwa lè w leve le maten, kòman w te dòmi, babe? Ou anfòm? Ki rèv ou te fè? Pataje rèv nou. Et cetera. Pwojè ke w genyen. Nou pa ka avèk yon moun pou w pa konn pwojè l nan 5 an, ou pa gen maryaj. Dezyèm bagay ankò k ap kraze nou se telefòn. Anpil fwa nou toulè de, nou pran nou toulè de, nou youn bò kote lòt, nou chak gen telefòn nou nan men nou. Sa se yon pwazon vyolan li ye. E donk lè w marye, aprann bay telefòn nan tan l, aprann bay madanm ou tan l. E mwen menm m te fè eksperyans sa. Lontan m te konn avèk madanm mwen, nou ret la, nou gen lòt bagay m ap fè, m ap reponn moun byen lwen, m sou telefòn, tout bagay. Epi kou madanm mwen al Etazini, m sonje l. Epi m regrèt ke tout peryòd li te ansanm avèk yo, m pa t just fèmen telefòn nan pou m te savoure moman. Pa janm bliye ke chak moman ke w ap pase ansanm avèk madanm ou, se yon souvni ke w ap kreye. Byen kreye l. E donk se la kominikasyon. Yeah, pale de tout et de rien. De tout et de rien. Bay blag. Mwen menm, m renmen di madanm mwen, m pral ba w blag. M rele, m pale ansanm avèk li. Yeah, non. Nou kominike. Yeah. De tout et de rien. Pa minimize kominikasyon ditou, ditou, ditou. And se pa nòmal pou pase yon jounen avèk mari ou madanm ou nan yon kay pou n pa janm di yon mo. Li pa nòmal. It don't make sense. Mwen m di w li pa nòmal. E that's not normal. Apre, m panse ke kominikasyon, ki twazyèm pwen ke nou kapab pran? Apre la kominikasyon, nou genyen, Kòm ki pwen? Padon. Nan ki pwen li ye? Twazyèm pwen. Nou gen twazyèm pwen an ki se padon ke nou jije ki trè enpòtan pou yon maryaj solid. Le pardon. Le pardon. Guys. Li gwo nèg, li difisil, men li esansyèl. Ou konn sèl jan li pa t ap enpòtan si se te de zanj ki marye. Men piske se de òm, se de moun anba syèl ble sa, san nou cho, li enpòtan bat pou gen anpil padon. Ou wè si w pa ka padone moun, pa marye. Pa fè sa. Sa pa pou ou menm. Rete seliba, eksetera. Paske m konn souvan tande gen moun ki di, mwen m te pou fè m yon bagay, m pa janm bliye l. Non, li pa bon pou ou. M p ap bliye bagay, non. Menm jan gen moun ki di, sa w fè a mwen viv li plizyè fwa, eksetera. Aprann padone. Ou wè lè w padone, ou gen maryaj la espesyalman, ou ajoute yon ti sèl ladan l. Lè w padone, moun nan vin gade w pli gran. Sa m di w lan, li trè fò. Paske lè moun nan pral rantre nan li menm, annapre l ap di, kèt, gade sa m fè entèl, men l chwazi stil la avèk mwen. E an verite, an verite, nivo lanmou sa ke l te gen pou w ap kwat. E padon an tou, mach, alò, kòman m ka di sa la? Li pa diferansye de konpòteman, paske moun nan gen dwa di w li padone w epi konpòteman an. Yep. M ap pale padon nan kè a, mèsi anpil. Moun nan, ok, m padone w. Yeah. Ok, m padone w. Epi apre sa, cheri vin pale w. Kisa w genyen? Non, ou poko padone. Padone se lè w pran bagay la ou voye l dèyè nèt. Oubyen ou tou bay yon anbago. Wi, ou bay anbago. Aswè a, ou dòmi avèk pantalon sou ou, oubyen tou, moun nan la avè w. Eskize, pandan n ap pale, n ap diskite. Epi, ou raple l sa. Ou genlè panse m fin avè w, ou retounen avèk li. Si w te konn bay 3, 3, 3 chicken wings, ou met 2. Se pa 3. M t ap di, bagay ki, nou pa manje ki bèf. E 3 ki bèf. Non, w a di non. Non, m pa di sa. M pa di, m pa di, m pa di mo ki menm. W pa di mo ki? Ok. Pa gen pwoblèm. Kidonk, se le pardon. Bat pou mande Bondye sa. Si w rankinye, priye anpil. Anpil fwa, se yon demon k konn koz. Konprann, men priye anpil paske si w aprann padone, m panse ke maryaj ou ap rive lwen. Lè nèg la fè yon bagay. Byen ke. Padone e bliye. Jan m te di talè a, padone e bliye. Nan maryaj, ou sipoze fè Alzheimer. Non, pa fè Alzheimer. Lè yo padone w, ou menm pa bliye si yo padone w, moun ki padone w la l bliye l, men ou menm sonje w te fè yon tenten pou w pa retounen fè l. Paske gen de moun ki konn just rete jwe sou sa, padon, padon, madanm mwen ap padone m. Sof ke pa janm bliye tou, pandan w ap padone a, depann de sa w fè a, gen aksyon, gen konsekans. Mention. Period. That's right. Ann ale? Nou genyen nimewo 4, pasyans. Pasyans. Avèk pasyans w ap jwenn trip foumi. Se konsa pawòl la vini. Yep. Ou pa ka kretyen san pasyans. E m tou di w sa, pa gen ankenn selibatè, m te tande, ki, gen yon pastè, gen plizyè moun m tande ki di sa, pa gen ankenn selibatè ki pral nan syèl. Kòman sa? Poukisa? A, m sou kò w. Pa gen ankenn selibatè ki pral nan syèl. Youn nan rezon ki fè m pa lage yon ti bagay konsa, se paske m pa vle yo just lage ti kout sa epi yo lage l, epi yo lage m nan lari. Ou sezi? Poukisa? Jezikri pa vin chèche zanmi l, l ap vin chèche epouz li. Ah. M tande, m tande, sa se yon gwo rema, wi. E bay, si m te gen ti tan nan Bib pou Lespri de Dye. M tande plizyè, m tande sa de fwa. Epi lè m ap fè yon analiz, vrèman, e sa? Jezikri, epouz li l ap vin chèche. Yeah. Kidonk, degaje w pou fè pati de legliz Kris la. Amen. Kidonk, pasyans. Ou sipoze gen pasyans. Ou gen dwa gen yon bagay w ap priye sou li pou madanm ou chanje, menm si w wè l poko fè l, m t ap mande w, pran yon ti tan toujou. Pran yon ti tan toujou, akòde l yon ti tan toujou, paske e pa, chanjman mande tan. E pa paske jodi a w plante mayi epi w lage dlo, lage dlo, lage angrè nan menm nwit lan, demen si w pral panse. Non. Il te faut du temps. Gen yon lòt faktè tou, moun yo toujou bliye ke gen anpil moun, sitou medam yo dèfwa, ki gen de twoma, ki gen de eksperyans ke yo veki. Gen anpil bagay, gen de moman depresyon, gen abandon, gen yon pakèt bagay ke moun nan konn genyen e ki trè pwofon, de blesi ki trè pwofon. Gen plizyè payen, bon, m p ap di payen sèlman, gen plizyè moun ki pa legliz, e gen plizyè moun konn ap tande yo di fight their demon. Kòmsi, fight their demons, yeah. Se kòmsi yo gen de demon enteryè. Gen de brizure, gen de cassure ki anndan moun nan, fò l pran ti tan pou l kapab geri. Paske, anpil fwa menm, nou konn wè blesi an, li fè sikatris, men doulè lan still toujou la. Yeah. Donk, pa egzanp, dènyèman, m fè yon blese, I don't remember where. Wè, tèlman m te minim, banal, bagay m vrèman wè l. Li just, it's not, li pa anyen. Tandis ke m te gen yon blesi ki te plis pwofon, li pran plis tan. Pran plis. So, tank li pi pwofon, l ap pran plis tan. Yeah, yeah. E se sa m wè ke anpil fwa nan kominote ayisyen, m wè nou manke aksantye sou li, se pasyans avèk moun nan ke nou marye a. Men tou, e sa k fè nou te pale de kominikasyon ki enpòtan, moun nan tou li menm ki konsyan ke li genyen bagay sa yo nan li, li sipoze pataje sa yo avèk konjwen, konjwent li, epi pou nou chèche solisyon e avanse ansanm. Chèche solisyon, avanse ansanm. Yeah, si se lapriyè, n ap lapriyè, si se meditasyon, tou sa, pou nou. E gon bagay ou di ki trè fò, menm jan mwen, m ap on ti jan konfese sa avèk nou. Lè m fin marye, m se fils unique de père et de mère. Jodi a m orphelin de père, e m rete manman m la, k ap batay. Sè Yolande, nou salye w. E Bondye beni w, e avanse fe. So, lè m leve, m te toujou gen sèvant. M te toujou jwenn moun k ap netwaye kay, m te toujou jwenn moun, menm twalèt mwen, e moun ki te konn flush li pou mwen defwa. M te vin trè neglijan. Enben, lè m fin marye, sa te konn rive m. M gen dwa fin sòti nan twalèt la, m bliye. E madanm mwen di non. Paske anpil fwa nou toujou pran homme de Dieu, homme onction, non. Nous sommes hommes. Par la grâce de Dieu, nou vin gen onksyon Bondye ki sou nou. Men nou se òm, nou plen feblès. Madanm mwen, wi, babe, kote w kite grenn soulye sa la? M gen dwa fini avèk yon bagay, men now, lè aswè kounye a, nan pasyans li pran, m al jete fatra. Kounye a, m gen dwa fin fini, m pral bay, kòmsi gen de ti bagay ki pa t nan mwen, pa rapò avèk pasyans ke, menm jan pou li menm tou, gen anpil pasyans ke mwen pran, m pa bezwen elabore pou m kapab jwenn fwi sa ke m bezwen. E m ka di w, avèk pasyans, w ap rive jwenn semans sa ke w te plante a, w ap wè l parèt devan w. Ki pwen ankò? E m panse pasyans lan tou se jis yon prèv damou ke w gen pou moun nan. Prèv damou. Yeah. Senkyèm nan se sipò, ann di sipò akademik oubyen pwofesyonèl oubyen entèlektyèl, etsetera. Ou konnen youn nan rezon ki fè m marye ansanm avèk madanm mwen se pou sa. Paske lè m t ap fè albòm nan, nou te konn pale anpil. M sonje ke pandan l ap travay, li t ap travay nan otèl, epi li sere telefòn nan anba yon kònè, nan yon kwen, yon bagay kèlkonk, epi pou l ka pale avè m. Li te gen yon kas nan zòrèy li, epi chak fwa yon moun vini, l al sèvi, epi apre sa li la l ap pale avè m. Lè m ap fè mizik, m byen ta nan estidyo a m poukont mwen, li la avè m. Dèfwa l ap dòmi sou volan an. Gon lè dòmi fin pran l e m rete la avèk li, li la byen ta, li la l ap tande mizik la pi ba. Se youn nan premye bagay ki te fè vrèman atire m lakay li. Se te sipò la paske m wè l renmen sa m renmen. Nou menm gason, mari w pa ka renmen yon bagay pou w pa renmen l. Negatif, zòn wouj. Nou pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Mari w renmen mizik, ou menm ou pa twouve w renmen mizik, al lapriyè oubyen mande Bondye ki resèt ke w ka fè, al nan famasi mande èske pa vann ti konprime pou renmen mizik. Bon, èske moun nan oblije renmen l? M pa kwè, men sipò. Paske sipò, sa mari w renmen an, degaje w renmen l. Sipòte a pa vle di ke w Non, renmen l. An tèm de vi nòmal, gen de bagay, depi w wè moun nan pasyone de li, pa fè obstak. Non, se sa m di w wi. Sipò. Yeah. Ou pa bloke moun nan, ou ankouraje l. Depi l renmen, depi l pran plezi l ladan. Egzakteman, men sa vle di se pa nesesèman ke w renmen sa l ap fè a. Tankou, ann di, ban mwen ki egzanp m pran? Video game. Pa rantre la, nou te nan lespri. Zòn wouj. Zòn wouj. Pa mansyone sa yo la. Pa mansyone sa yo la. Non, se jis yon egzanp. Ou konprann? Mwen menm, sa se yon bagay m pa konprann li. Tout jan m vire pou m konprann. Kòmsi lanmou, on di, ok, ban m pa di ou menm. Lanmou yon gason gen pou video game. Sa vle di si m ta chwazi gamer ou pa t ap sipòte m? Se sa m di w wi, m t ap sipòte w, men m pa t ap kòmsi renmen l. Ou pale de kòmsi fè yon jan pou renmen. Let's go. An nou avanse. Ou pa jwenn okenn repons la. Ann avanse. Non, that's it. Paske repons la ou genyen l deja. Non. Repons la, li soti anwo. Non, sa y a fè pou w ap di la. An nou pran sizyèm. Ok. Sizyèm pwen. Non, ou pa ko, ou, Non, nou fini nan sipò la. Nou mete bagay klè, wi. Ok, mesye, mesye oubyen medam, sipòte konjwen oubyen konjwent ou. N ap sipòte youn lòt. Kèlkeswa li vle al etidye, kèlkeswa sa l vle etidye. Kèlkeswa sa l vle a. Men depi l ap bon pou koup la, nan kominikasyon nou sipoze chita pou nou wè ki enpak pozitif e negatif li ka genyen. Non, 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 se si, se pa kòmsi ou pran, kòman on di sa? Ya tout bagay, mari w renmen, toi, pa egzanp, mari w renmen aza. Non, zòn wouj. Ou konprann, mari w, e fanm nan. Ekilib, ekilib. M panse moun yo konprann sa n vle di a. Fanm nan renmen mekòp, li renmen mekòp, li renmen mekòp, li renmen mekòp. Gen ekilib ki dwe fèt, ou konprann? Yeah. E pa di kòmsi yo di w tout sa mari w renmen non, oubyen tout sa madanm ou renmen. M panse moun yo trè entelijan, yo konprann sa nou vle di. Se avèk yon bann moun entelijan n an afè. Ok. Next. Next. Sizyèm, se tolerans. Sizyèm pwen ke nou. Tolerans. Yeah. Tolerans. Nou tèlman ta pale, guys, n ap oblije, paske tèlman gen bagay pou n ta di w, men n ap oblije. Non, chak, m santi chak pwen yo, nou ka, li te ka menm jis. A 1 è tan, 2 è tan menm. Yeah, chak pwen yo. Men nou oblije, kòm di, konprese pou nou. Deja, m se yon moun ki abondan. E menm si w wè dan m konsa, m abondan. Ok, tolerans. Se kisa k tolerans? Tolerans, ou wè si nou mete sa, guys, nan relasyon nou, sa se e magi li ye nan relasyon. Ou konn sa k magi an? Magi depi w bat zye w mete l li gou. Ou pa gen epis ou mete l li gou. Yo di l pa bon, mwen m renmen ti magi m. Tande. Tolerans. Li pa bon, guys. Tolerans, se lè ke, 1, li gen sipò ladan l. Li gen pasyans ladan l. Yeah. Se jis pou m di w, lè moun nan fè yon bagay, dèfwa menm si w wè l pa bon, fèmen bouch ou. Jan m sot di l lan, w a pale avèk li aprè. Yeah. Gen de bagay moun nan fè tou, just tou pran l mete l nan poubèl. Fè kòmsi sa pa t menm bagay. Li leve maten, li pa menm di w bonjou menm, ou dabitid li di w bonjou. Ey, pa al nan fè diskisyon pou sa. Ah, gon bagay ki rele nayivte pozitif, just pran l. Yeah. Ah, gen dwa l te mal leve, gen dwa l te di m ni m pa t tande. Move on. Aprann tolere. Sa vle di, se pa paske moun nan fè yon fot pou n gentan, ey, non, pa fè m bagay konsa, ou menm, ou konnen, menm se bagay. Anpil fwa, m wè gen anpil nan nou k ap pede rale owoskòp nou. O, mwen menm, e balans mwen ye, ou pa nan kisa? Owoskòp nou se kretyen, ou pa ka al nan levanjil. O, mwen menm, se lyon m ye, ou konn lyon gon jan l ye, alò m a tande w kabrit ou kodenn tou. Non, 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 non. Just aprann toleran. Dèfwa madanm ou ka di w yon bagay li pa t dwe te di w, li gen yon reyaksyon li pa t dwe genyen. Dèfwa, fè kòmsi de rien n'était. Li mande anpil wi, paske respè a yon ti jan vrèman frajil, men bon, se tolerans lan, li enpòtan pou nou ta toleran. Yeah. Anpil, anpil, anpil. Setyèm pwen ke nou twouve ki trè enpòtan pou yon maryaj solid, se gratitid. Gratitid, aprann rekonesan. Yeah. Aprann di mèsi. Yeah. Anpil fwa nou fè fot la. Lè pa genyen, nou kritike. Men lè nou, pandan ke nou bliye tout sa k te gentan konn fèt yo. Yeah. Paske anpil fwa, lè nèg la sòti, l pran lari an, l al pran chill nan lari an. Dèfwa ou konnen, li konn pè rantre nan kay la. E m gen pou m fè yon mizik sou mari pa rapò avèk sa m wè moun ap viv. Nèg la konn ap sòti, l ap rantre, l ap kase tèt li, li pa gen kòb pou bay manje, eksetera. L ap kriye l pou kò l nan machin nan. Enben, lè w vini, malgre l pa bagay, a cheri, Bondye beni w. Bondye ap regle sa. Mèsi wi. Mèsi pou tout sa w te konn fè yo. Mèsi pou bil yo k peye, mèsi pou manje nou jwenn, mèsi pou. Nenpòt ti bagay la, yon ti mèsi fè nou kontan anpil. Aprann mete ti mèsi. Ti mèsi a, mete ti, mete l la. Cheri, mèsi. E mesye yo tou, fi a fin fè manje a, mèsi. Aprann di madanm nou mèsi. Li pase rad pou w pa vin wè o sa e te djòb pa w. Non, aprann di mèsi. Ou jwenn chak lè w soti ou rantre, ou jwenn yon kay pwòp, mèsi. E wè lè w konsa, m ap di w sa an verite, w ap toujou ankouraje moun nan fè du byen. E gen gason tèlman dwal, gen fanm tou tèlman dwal. Se lè de kote. Cheri, sa k pase, sa k la, sesi, sela, m pa konprann, kote bagay la, nou pa gen kòb, bagay la, ou poko ban m kòb pou mwa a, se, non, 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 non. Li pa dwe konsa. Depi avan, son sòs aransò m ap. Depi avan, son sòs aransò la, men m pa t konnen la, m t ap viv anba lanmè. Si m te konnen, m pa t vin. Ou fè m fin tounen la sirèn la, paske m kite kay manman m, m t ap manje. M t ap manje makaroni gratine. E tandiske chak dimanch. Pandan omwen mwa pase, ou manje chicken, ou manje tout sòt de vyann. Fè barbecue. Sa ka rive gen yon ti absans de pwovizyon nan mwa sa. Men aprann di mèsi. Gen moman eprèv, gen moman bagay la ka pa gra. Yeah. M panse ke gratitid, mesye aprann gen rekonesans, medam tou aprann gen rekonesans. Yeah. Yep. Nou nan se uityèm kwa. Uityèm nan se antrede. Nou twouve ke pwen sa a trè enpòtan pou solidifye yon maryaj. Ou mèt pale sou pwen sa. Antrede, kòman ou wè pwen sa? Antrede, pou mwen menm, li enpòtan. Poukisa? Paske lè konsa, li vin pa, li vin fè maryaj la pa tankou yon djòb. Yeah, gwo mo. Li vin fè kòmsi mwen menm, sa m ap fè an, li vin pa tankou nan nenpòt travay mwen ale, epi m al pontye, epi pou yo peye m. Tu comprends? Donk, se sa k fè mwen li enpòtan. Si m gen dwa nan kwizin nan la, ou gen dwa vini ou ede m fè kwakseswa, oubyen ou gen dwa di m, w ap lave veso a, ou fin fè manje a cheri, mèsi pou manje a, m ap lave veso a pou ou. Oubyen menm jan fatra a, ou pran l. Yeah. Mwen, m ap di nou sa, se de ti bagay. Jan nou wè frè Gab, lè nou wè m nou vle fè foto avè m, m jete anpil fatra. Tande, m jete fatra anpil. M konn jete fatra byen. E dezyèm pwen, m panse ke nan antrede a, mwen menm, m twouve ke, menm jan dèfwa m konn ap eseye, madanm mwen konn ap fè yon bagay, m di m ap fè l, li di non, kite m fè l, m konn di m ap fè l. Li di, ah bon, ok, kite m fè l. M twouve ke l trè enpòtan pou, lè konsa moun nan santi ke l pa yon esklav. Yeah. Li pa, e kòmsi. M ka pale pou tout fi, fi pa renmen santiman sa. Yeah. Pou li tankou nan pwòp kay li, nan pwòp maryaj li, yeah. Yeah, tankou yon sèvant, et cetera. Yeah. Santi, li pa yon bon feeling. Sitou si moun nan, an di nan anfans li tou. Pataje tach yo. Ou wè dèfwa madanm mwen konn gen peryòd li, m konn mande l ki bagay. M sonje m konn achte kotèks pou li. M ale, m al achte kotèks pou li. Sa w bezwen di sa? Yep, so m kapab di sa. Sa vle di, an dotre tèm, se paske nou gen machin ki fè dèfwa m pa di l m ap lave kilòt li pou li menm, jis pou kapab mete yon ti sèl nan maryaj la. Pou maryaj la pa ale tankou yon maryaj ki gentan gen nenpòt, ki yon maryaj 2 zan, paske anpil fwa, gen maryaj ki konn an refwadi lè timoun vin prezan, oubyen lè moun yo ap granmoun. Ah, nou marye deja, ou konprann, ann nou kite sa. Sitou si moun nan sibi sa k rele postpartum depression. Yep. Dépression du postpartum. Ou wè moun nan di, ah, nou marye deja, ak yon ti sòt bagay, non, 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 non. Li pa nòmal. Kidonk, fòk nou kapab antrede youn lòt, ou konprann, dèfwa, jodi a di cheri ret kouche, m ap fè manje pou ou. Yeah. Menm si spaghetti an gen sèl, yeah, menm si spaghetti an gen sèl, jèn fi lè yo pote l pou pa gentan di l sale, fanm gou. Non, ann avanse, ban m desann nivo. Pa gentan di, oh cheri, poukisa w met twòp sèl? Ou met twòp sèl nan manje a. Tout sèl sa, m kouche la, pito m te leve al fè l. Ou se yon malenbwaz. Yeah. Ou pa sipoze gen nèg nan. Men se nan tout relasyon imèn tou, m panse ke li dwe konsa. Pa sèlman nan maryaj. Si yon moun fè yon bagay pou ou, anvan ou bay kritik lan, felisite l. Yeah. Ou konprann? Felisite l. That's it. Si w ap fè yon remak pou yon moun, ba l konpliman, chèche yon fason ou ba l yon konpliman. Oh, sa bon wi, men m sèlman twouve l gen yon ti fòs sèl. That's it. Avanse. Yeah. M panse se sa. D ap pran. E lòt pwen ke nou jije ki enpòtan, se detant. Detant. Lwazi, kreye tan, pase tan ansanm. Li trè enpòtan. Jodi a m pral pale avèk kèk malenbwa, ranje kò nou. Ban m di nou yon bagay. Lè w fin marye. Gwo po, gwo soulye. Li pa nòmal. Toujou sou tèt mòn w ap pede mennen fi a nan vèy de nwi. Menm aprè maryaj tou. Rete la, men nan al jene ansanm, nan al chèche gras Bondye, rete, etsetera. Menm yon fwa nan mwa ou pa lon. Nou pa janm sòti. Nou pa janm sòti. Ou nou pa pral nan lanmè paske nou nan goumen a gwe, nou nan goumen a la sirèn. Non. Mond envizib. Pou mond envizib pa bagay. Kote nou jwenn bagay sa? E Bondye pa, bon, lanmè a, e pa Bondye kreye l. E yo konn kiyès ki kreye l. A di pwason ke n ap kuit nan mache a, li pa kwaze a la sirèn anba, men la, kòmsi nou pran, nou pa janm mennen nan restoran, restoran bagay payen, non. Don't do that. Yeah. Pa fè sa. Sòti ansanm avèk madanm nou. Pa bezwen lè n ap sòti tou. Men madanm mwen, jan n wè l la, li renmen, m renmen lè l mare tèt li. Kounye a w wè l kòmanse retire ti mouchwa a pou l fè ti chou, pou l bagay li. Ah, sa se li menm ki ka vle l, mwen, m renmen. Men kòmsi lè w ap sòti tou, dèfwa, mete, fè kò nou bèl. N ap sòti, nou pral nan restoran, tankou nou pral nan, e tankou se yon bagay nan reyinyon dam nou prale. Li pa nòmal. Li pa nòmal. Ebyen, e sa yo konn di pou mwen. I'm sorry. E sa yo konn di pou mwen sou nèt la, wi. Non, mwen menm, m apwouve. Anvan w sòti, m apwouve. Mwen, m konn vle madanm mwen tou, si m te ka just tou mete yon blanket sou li, yon dra, yon lenn sou li pou moun pa janm wè l, sèl figi li. Menm vizaj li, m fè l met linèt pou moun pa wè l, m t ap fè l. Sa se mwen menm. But now, li enpòtan pou ou menm, gason, aprann sòti ak madanm nou. Dèfwa, menm si nou pa ka mennen l nan restoran, fè restoran vin lakay li. Se egzakteman sa m ta pral di. Li pa bezwen yon bagay chè. Jis yon pwomnad. Non. Bon, bay, sa k pi anraje, gade yon ti fim avèk madanm nou. Fim, li mèt son. Gade ti fim avèk madanm nou. Omwen, nou, m tande televizyon Monde Invisible, men nou tèlman, nou jis bezwen konnen. YouTube w ap gade a la. Kretyen ki te kreye l? Non, pa fè bagay sa. Facebook la w sou li a. Non, rezo sosyo w ap gad videyo sa la, kiyès ki kreye l? Yeah. Omwen, mete yon ti, mete yon vye tele lakay nou. Mete yon vye tele lakay nou. Tele pa menm chè menm. Mete yon vye tele lakay nou. Bon, lè m pa voye n al gade tout fim, gen de fim ki vrèman desan, gen de fim kretyen nou ka gade ansanm. Nou ka jis prepare yon senp repa lakay nou, nou chita, nou manje l devan yon fim. Nou gade yon fim, nou achte ti popcorn nou. Men nou pran bagay la nèt. Ti popcorn, nou met yon ti krèm a la glas, yon pwomnad. Li pa bezwen gran choz. Alelouya bon. Wè pandan m ap di alelouya, m se tout anndan m ap tresayi. Alelouya, alelouya, alelouya. Li anfòm, glwa a Jezi. Men sepandan, il y a ce qu'on appelle l'être humain, la chair et le sang. Fòk ou kapab plizoumwen enjoy li. Sinon, detant sa w pa bay madanm ou an, lè l rive yon lòt kote, l ap tande jan mari moun ap trete yo, l ap vin jalou, l ap fè bouch ou, l ap fè bouch long sou ou nan kay la, e ou ka menm riske pou w fè l sijè a tantasyon. Lè w sòti avè l, fè ti ba l ti tap, menm si gen kèk moun ki wè. Jan de bagay sa yo tou, yo tise lyen. Yo tise lyen. Yeah. Sa vle di kòd la ka vin a 3 bren, l ka vin a 4 bren, depann de jan w ap fè tretman. Bon, mwen menm, antanke moun marye. E gen yon jan ou trete moun nan tou, moun nan tèlman. Li gate. Yeah, si moun nan, ou ka imajine nou sot pale de lòt pwen, lòt pwen anlè yo. Sa, m ka di li vrèman fò, nan le sans ke moun nan gen dwa, ann pran pwen ke moun nan, fi an pa t abitye, li pa t leve ak gason, sa vle di li pa t konn nan ranje rad. Sa sèlman, yon fason ou toujou trete l, etsetera. Epi li leve, li prepare rad pou ou. Like, li pa kite w soufri, hein. That's it. Depi w bezwen ti bagay ou tou. Ou konnen. M pa konn bagay sa e bon timoun mwen ye jodi a. Li pa kite w soufri. M panse n ap, ann avanse, ann pran dènye pwen an ki pi enpòtan, ke m panse ke tout pwen sa yo, se youn nan rezon ki fè n mete l an dènye. Se paske li anglobe tout sa yo nèt. Nou mete le meilleur pour la fin. Baz lan ki se lapriyè, meditasyon. Lapriyè, la meditasyon. Li enpòtan pou priye ansanm avèk fanmi. E li Bib ansanm. Fè etid avèk li. E depi w vle madanm ou chanje, se la pou ale avèk li. Mennen l devan lapawòl. La crainte de Dieu, l ap aspire sa. L ap fè fòmasyon pou li. E l ap vrèman vin rann kont ke reyèlman li sipoze se yon fanm soumiz e gason sipoze renmen madanm ni a tou pri, a wo nivo, li boule, li pa boule, pye l kase, figi l boubay, ou renmen l. E depi w renmen l, w ap fè tout sakrifis pou li. E donk ou sipoze priye ansanm. Kidonk, an dotre tèm, priye pou madanm ou lè l ap dòmi, dèfwa enpoze l lèmen san l pa wè, e de madanm tou, lè madanm mari w ap dòmi, aprann priye pou li, si w te tande l gon pwojè, leve pwojè a, paske lè koup lan ap avanse dan lapriyè, li entouchab espirityèlman. E se youn nan rezon ki fè Satan pa renmen lè de moun ini. Paske lè de moun ini, gen gwo enpak ki fèt. Paske Jezi te di kot de twa reyini nan non m, mwen nan mitan nou. Sa vle di imajine w yon koup ki gen de twa, ki gen de, se mwen menm avèk madanm mwen, men malgre nou se yon sèl dan lachè, men nou se de nanm, pa janm bliye sa. Ou menm avèk madanm ou se de nanm, de lespri. Sa fè lè anlèvman, l'un sera pris. lòt restera. Tou depann de kiyès ki t ap fè la volonté de Dieu. Men tou lè de, si yo t ap fè la volonté de Dieu, yo prale. Pa panse ke madanm ou sove, ok, m sove, madanm mwen sove. Pa gen bagay konsa. Nou tou lè de sipoze met tèt nou ansanm pou nou fè levanjil la konvenableman pou la glwa de Jésus-Christ de Nazareth. Bondye beni n, Bondye ansanm avèk ou. Se frè w, Pag, se sè w. Pag. N ap tann, si ou te beni avèk videyo sa, e nou gen videyo rèv la, n ap vin avèk dezyèm pati an. E si ou vle sa, ou kapab mete pati 2 nan kòmantè a. Pa bliye subscribe, Senyè avèk nou. Babay tout moun, mèsi paske ou te pran tan pou te gade yon videyo konsa. Tchaw, tchaw, Bondye beni nou.